konstate jan bagay la ye la. Se manifestasyon ki genyen nan komin Desalin. E fò n di, slogan an, li pa lòt, si bidjè a pa chanje, p ap gen lekòl. E gen yon pwoblèm grav sou komin nan, kote nou konnen sa fè 5 an depi sou bwa Mateli a, kote pa t janm gen kouran ditou. Donk, jiska jodi a la, n ap pale la, komin Desalin nan blakawout, li nan fènwa. E se sa k fè y ap mande, premyèman, si bidjè a pa chanje, p ap gen lekòl, e si pa gen kouran, p ap gen lekòl egalman. E fò n di, jodi a, tout lekòl nan komin Desalin fèmen pòt yo, paske yo te vini an solidarite avèk tout moun k ap manifeste anndan komin Desalin jodi a. Donk, se yon bagay ki enpòtan daprè anpil moun, men fò n di, jiska moun ap pale la, manifestasyon an pa tèlman gwosi, men kanmenm li ap fè chemen li, piske nou konnen gen anpil moun ki pa dakò avèk prezidan de la Repiblik la, li menm ki te pibliye bidjè yo sinome bidjè kriminèl sa a. Donk, antouka, n ap tann pou n wè kisa k ap rive. Jiska prezan, depi maten, moun yo nan lari, y ap rele aba bidjè kriminèl, y ap rele aba Jovenel. E gen yon sèten moman, yo konn rele kèk kout viv. Bon, antouka, n ap tann pou n wè sa k ap rive. E jiska prezan la, moun yo, yo menm y ap manifeste bèl e byen. Nan moman n ap pale la, nou sou gran ri komin Desalin, bò plas lan. Moun yo ap kontinye avèk seri de manifestasyon an. Men fò n di se 2 jou manifestasyon an li menm l ap genyen pou l fèt nan komin nan. E fò n di se jodi vandredi an menm e demen samdi an, manifestasyon an li menm l ap kontinye nan komin Desalin. E m panse jiska moman n ap pale la a, moun yo ap manifeste paske yo vrèman pa dakò avèk kesyon bidjè prezidan de la Repiblik la li menm li te pibliye dan le Moniteur, medam mesye, e fò n di anpil moun, anpil moun aksepte avèk mouvman an. Se vre, gen anpil moun ki pa vini, konparativman avèk sa k konn genyen nan komin Desalin dan le tan, men jiska moman n ap pale la a.